se l ap tann, se sèlman l ap tann ou fè apèl a li menm. E se sa salmis lan li di, li di, J'aime l'Éternel, car il entend ma voix, mes supplications. Il a penché son oreille envers moi. Sa vle di ke le psalmiste, kòm sous la nou atribiye a David, David gen plizyè sitiyasyon difisil, plizyè moman difisil li te konnen. Nou konnen de moman difisil ke David t ap travèse fas a Sayil, fas a Absalon, pitit li. Men David kounye a k ap pale, li di, J'aime l'Éternel, car il entend ma voix, mes supplications. E s on fason pou m di w aswè an, nan kèlkeswa moman difisil ou ye an, se sèlman l ap tann ou fè yon entèvansyon, Bondye beni w, se sèlman l ap tann ou fè yon jès, ou prete le ti dwa pou li menm pou l kapab aji. Paske la parole dit, il est le Dieu des circonstances. Bondye beni w. E dezyèm pwen nou rive enimere anndan le psaume 116, c'est la compassion de Dieu. Bondye beni w. C'est la compassion de Dieu et sa droiture. Lamentation de Jérémie, verset 3, chapitre 3, verset 22. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Ebyen, la n ap wè kote salmis lan, li kontinye pale pou l di, e se dans le verset 2, li di, et j'évoquerai toute ma, non, li di, les liens de la mort m'avaient environné, et les angoisses du séjour des morts m'avaient saisi. Bondye beni w. Li di, j'étais en proie à la détresse et à la douleur. Nan vèsè 4 la, li di, mais j'invoquai le nom de l'Éternel. Ô Éternel, sauve mon âme. L'Éternel est miséricordieux et juste. Bondye beni w. Li avanse, li di, notre Dieu est plein de compassion. L'Éternel garde les simples. Bondye beni w. La, gade, l ap fè w konprann ke Dye se yon Dye de konpasyon li ye. Dye se yon Dye de mizèrikòd li ye. Dieu a de la compassion même pour ceux qui ne le connaissent pas encore. Bondye beni w. Bondye gen kè sansib. Bondye beni w, wi. Menm pou moun, gade, ki pa konnen l. Bondye renmen menm moun, gade, k ap benyen nan peche. Bondye renmen zenglendo a. Bondye beni w. Bondye renmen adiltè lan. Bondye renmen, gade, mechan. Bondye gen konpasyon menm pou lanmò 100 jou. Bondye beni w. Car non, c'est le Dieu de compassion. La parole lui dit, notre Dieu est plein de compassion. C'est un Dieu riche en bonté, lent à la colère. Bondye beni w. Alelouya. E men byeneme, m ap di w sa, gen de bagay se sèlman lakay Bondye ou kapab jwenn li. Paske lòm nan li entoleran. Bondye beni w. Menm lè lòm nan te di w, gade, li fè w pwomès la maten, li di nenpòt sa k rive m avèk ou, men depi w tande bagay la gate, bagay la pase mal, yon ti bouch pa gou, w ap chèche l ou pa wè si l monte, si l desann. Men Lesenyè di, men voici, je suis avec vous tous les jours et jusqu'à la fin du monde. Jusqu'à la fin du monde. Sa vle di, dèfwa gen de sikonstans, gen de sitiyasyon, mwen menm avèk ou, nou twouve n ladan l, Bondye beni w. Se paske nou pa envoke le nom de Dieu. Se paske nou pa chèche Bondye. Se paske nou pa rele Bondye. Men Bondye, gade, li prè. Men se ou menm ki pou dispoze w chèche Bondye. Labib deklare, gade dans le livre de Chroniques, li di pandan gen twa lame k ap avanse sou pèp Jida, li di, gade, e li di Jozafa se dispoza a chèche Dye. Pandan, gade, Jozafa li pran desizyon pou l chache Bondye. Bondye pa pran tan, li tande kri Jozafa e li reponn Jozafa. E lè l reponn Jozafa, gade, mèvèy la li fèt. Sa fè m konprann, gade, gen de maladi ki tonbe sou ou, se pou w kapab wè la gloire de Dieu. Bondye beni w, wi. Gade, gen de moman difisil w ap travèse l, se paske w dwe wè la gloire de Dieu. Paske Bondye pa anba, se anlè li ye. Bondye beni w. E katriyèm pwen, C'est la fidélité de Dieu. Bondye beni w. La fidélité de Dieu. La, gade, misye, gade, salmis lan, l ap pale, li di konsa, notre Dieu est plein de compassion. Lè l rive la, li di, L'Éternel garde les simples. Li di, li pa yon Bondye k ap fin retire w nan pousyè a, apre sa pou l lage w. Bondye nou an pa yon Bondye, gade, k ap fin pran w, gade, k ap fin pran w ann Ejip, apre sa pou l rive nan lanmè wouj la, epi pou l vire do ba w, pou l abandone w. Men gade, Bondye pran w, l ap travèse lanmè wouj la avèk ou, l ap travèse tè. Paske objektif la se Kana, se Kanaan. Men nou gade lòm nan dèfwa. Dèfwa gen, gade, gen lòm nan l abandone w, se pa fòt li. Tande, se pa fòt li. Sèvitè Chandal lo pou mwen. M ta renmen ede w se vre. Gen de bagay, gade, gen de bagay m ta renmen fè pou moun men m pa gen mwayen pou m fè l. Anndan m ap dechire m, anndan m mande m pou m ta fè l, Bondye beni w, men ak kisa m pral fè l? Men, notre Dieu, il a les moyens. Notre Dieu, il a les moyens. E gade, bon, non sèlman, gade, Bondye li gen mwayen yo, li gen posiblite yo nan men l, men li konn kòman pou l fè l. Alelouya. Bondye beni w wi, li konn kòman pou l fè l. Dèfwa gen de moun k ap fè yon bagay pou ou, gen de bagay moun nan fè w kado, se vre moun nan gade, li fè yon jès avè w, li fè yon byen avè w, men gade kado l fè w la, ou pa renmen l. Li pa nan gou w, ou pa apresye l, li pa nan santiman w. Bondye beni w wi. Men lè Bondye ap fè l, li konn kòman pou l fè l. E sizyèm pwen, Bondye beni w. Senkyèm pwen, gon kote salmis lan li rive, li di, waw, ede m chèche lòm. Li di, mon âme retourne à ton repos. Bondye beni w wi. Hein? Li di, mon âme retourne à ton repos. Oh, sa fè m konprann, gade, lòske, gade, Lesenyè l al chèche w, Lesenyè li pa al chèche w pou l mete w bourike. Men l al chèche w pou l konsole w. L al chèche w, gade, pou l mete w. E sa k fè, gade, e sa k fè m ap di w, gade, nan kèlkeswa sikonstans lan, kite se Lesenyè ki mennen w. Alelouya. Li di, mon âme, retourne à ton repos. Men de kèl repo l ap pale? Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Alelouya. Li di, lè Bondye al chèche w, gade, li pran w, non sèlman li mete w nan yon demè, men kote l mete w la, solèy pa ka frape w. Bondye beni w. Li kouvri w. E sa fè nan levanjil selon Matye, gade Jezi Kris bay yon deklarasyon, li di gade, li di konsa, gade, li di, gade, li di le sèvitè pridan, li konstwi sur le roc. E lye repo a wi, sou wòch la. E di lè l al chèche w, li pa mete w nan sab la, men kote l mete w la, ou asire, e di sou non Jezi menm ou kanpe. Bondye beni w wi. Li di gade, gade, gon kote li vle di menm si van an vini, van an vante. Talè a gade, sèvitè a li sot chante yon kantik, li di gade, li di e li t ap chante kantik la, li di il trace le chemin au vent, se sa? Lui qui trace la route. Lui qui trace la route, hein, ki bay van kote pou l pase. Bondye beni w. E di, le Seigneur, li gen kontwòl van. Se li k ap bay van chemen pou l pase. Bondye beni w. E di, kote w ye a, van an li pa ka andomaje w. Waw. Gloire à Dieu. E sizyèm pwen. Alelouya. Sizyèm pwen, mè byeneme. Se nan vèsè 9. Li di, je marcherai devant l'Éternel sur les terres des vivants. La, mes bien-aimés, c'est la responsabilité du croyant. Bondye beni w. La, nou wè misye li pran desizyon. La, nou wè gade misye li gen konviksyon. Salmis lan, li pran responsablite l. Gen de kote Lesenyè sòti avèk ou, gen de wout Senyè a fè ansanm avèk ou, gen de kote Bondye pase ansanm avèk ou, gen de vale l travèse avèk ou, ou oblije ranmase karaktè w. Amen, amen, amen. Ou oblije kenbe santiman w. Ou oblije chanje konpòteman w. Bondye beni w wi. Gade, ou oblije gade, ou oblije pran manto a, retire manto sal la pou w swiv Jezi. La, misye li pran desizyon. La misye te pran responsablite l. La misye te pran desten l an men. Li di nan levanjil lan, gade, pa gen ale retou. Nan levanjil la pa gen va e vyen. Nan levanjil la pa gen soti m pa la. Nan levanjil la pa gen antre soti. Bondye beni w. Se swa sa ou non pa. Non pa sa. Amen. Se lòske w nan levanjil la, w ap jwe nan levanjil la, Satan p ap manke pa atake w. Li p ap manke pa atake w. Alelouya. Bondye beni w, wi. Amen. Ebyen, setyèm pwen an, setyèm pwen an, mè byeneme, e gade, se lè salmis lan rive la, lè salmis lan rive nan, ok, nan vèsè 9, vèsè 10, li di, j'avais confiance lorsque je disais, je suis bien malheureux. Je disais dans mon angoisse, tout homme est trompeur, est trompeur. La, ok? La, misye, l ap eksprime lenpwisans li. Bondye beni w, wi, fas a Dye. La, misye vle fè w santi ke san Dye, li pa anyen. E se yon fason pou m di w aswè an, depi w ta gen malè retire pye w nan levanjil la, ou pa anyen. Kèlkeswa etid ou te fè, kèlkeswa fanmi ou te sot ladan l lan, menm si w te konn pale fransè, te konn pale anglè, men san Bondye ou pa anyen. Alelouya. San Bondye ou pa anyen. Gloire à Dieu. Malgre gwosè zantray ou, malgre lè w gade lè w frape pye w, Bondye beni w. M pral rakonte w yon istwa. Te gen yon jeyan yo te rele Golyat. Tout moun pè Golyat. Misye tèlman gwo nèg, depi l leve pye l se kon yon lame kouri devan l. Men gon bagay Golyat pa t konnen, li te pran konba. Pa gen Jezi nan lavi w, ou man konba. Gade, chantè a li di si w pa gen Jezi nan lavi w, ou man kon bagay. Men mwen menm mwen di depi w pa gen Jezi nan lavi w, ou man kon bagay. Ou manke de bagay, ou manke twa bagay, ou manke kat bagay, ou manke senk bagay. Tout bagay. Ou manke tout bagay. Amen. Ebyen, malgre wotè Golyat, malgre pòtray Golyat, Bondye beni w wi, malgre tay Golyat, on ti wòch, on ti grenn wòch. E sa k pi rèd lan, ti wòch sa, se pa t an Risi l te sòti. Li pa t sòti Lachin. Bondye beni w wi. Amen. Ti wòch sa pa t sòti Ozetazini. Li pa t sòti Kore di Nò. Men salmis lan, li sèlman ranmase yon ti grenn wòch, epi l di Golyat, men pa w! Epi l tire l o non de Letènèl. Epi, mè byeneme, gade, gen de bagay pou fè nan levanjil la, avèk pwòp fòs ou, ou p ap kapab fè l, paske l di san mwa, vous ne pourrez rien faire. Alelouya. Men mete Bondye devan. Defwa lòm ka pale, lòm ka imilye, yo ka di w p ap janm anyen, yo ka di, gade, yo ka di sa yo vle, men yon sèl bagay, ou konnen, gade, nan lame an, ou gon jeneral, ou gon chèf, ou gon senyè sou tèt ou, gade, li di nan lonbraj la, ak Sovè a mwen fè wout, malgre lonbraj, malgre fènwa, men m ap swiv li koute. Epi l di gon leson l ap ansenye. Alelouya. L ap fòme m sou wout la. E gen anpil nèg ki rive nan levanjil la ki tonbe. Paske nan moman eprèv la, yo pa dakò. Yo pa dakò pou yo eksperimante la grandeur de Dieu. Yo pa dakò pou yo, gade, pou epwouve, eksperimante Bondye, pou konn gou Bondye, pou konn lajè Bondye, pou konn gwosè Bondye. Kijan w ap fè rive, frè m? Bondye pa rele w, gade, Bondye pa rele w pou vin pase mizè. Men yon sèl bagay, gade, Bondye rele w pou fòme w. Bondye rele w pou retire w de labou, de lajil a lò. Bondye beni w. Gade, l ap retire w nan pousyè a, l ap leve w, l ap mete w anwo. Paske Bondye se anwo li ye. Alelouya. Bondye beni w. Amen. Ebyen, lè n rive nan sijè a, ki se le Sòm 116, vèsè 12, 13. Salmis lan li di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Alelouya. Gade, lè w ap di sa, di fransè a yon ti jan sou lang. Li di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Paske, gade, w wè kounye a ou oblije chèlbè. Bondye beni w, wi. Gade, gade, ou kite Ejip, ou kite lanmè wouj, ou kite dezè lan, kounye a ou oblije chèlbè. Ou oblije chèlbè. E gen moun ki pou wè w, y ap di, èske se pa frè a? Èske se pa frè entèl? Bondye beni w, wi. Gade, pou yo etone, pou yo etone. Gen moun ki wè Batime, k ap di, e pa avèg la? E pa nonm sal la? E pa mandyan an? Youn ap di lòt, èske l pa li menm? Paske gon bagay ki fèt, Bondye beni w. Anpil fwa bagay la pa fèt, se ou pa sezi opòtinite an, se ou pa sezi viktwa a. Men Letènèl, gade la parole de Dieu dit, l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. Alléluia. Men gon tès, gon egzamen, gon chemen. Fò fè pwen nan egzamen. Fò fè pwen. Paske kote Bondye prale ansanm avèk ou a, Bondye beni w. Bondye li p ap pran avyon. Kote Bondye prale avèk ou a, li p ap pran metwo. Legliz la, Bondye beni w. Kote Bondye prale avèk ou a, li pa bezwen moun ede l pote w. Men se li k ap mache avèk ou. Alelouya. E David, li gen rezon pou l di, Bondye beni w, li di, J'étais jeune, j'ai vieilli, mais je n'ai jamais vu le juste. Ah, la e jis li di, atansyon. Mwen, mwa di bon, gade tann m ta nan levanjil la, m pa janm anyen, epi yo di nan levanjil la genyen, non. Sa pral depan. Ou ka pwotestan, men ou pa yon kretyen. Amen. Sa vle di ou ka pwotestan, men ou pa yon sèvitè. Alelouya. Paske, anpil fwa gen moun, lè m pale de kretyen, tout moun di m se kretyen. Non, nou tout pa kretyen. Nous sommes tous des créatures de Dieu. Amen. Men gade, lè w pral li dans le livre des Actes, ou pral wè kote mo kretyen an li sòti. Se moun ki sanble a Jezi. Se moun ki gen konpòteman Kris. Ou pa ka di m gade lè w legliz la, epi gade tèt ou mare, men longè jip ou, epi lè w nan lari a w gaye. Amen. Ou chanje koulè. Ou pa agranman. Alelouya. Ou pa agranman. Chanje koulè. Alelouya. Gen de moun depi w wè kòmsi se yon amalgam li ye. Lè w gade moun nan, li ba w ti koulè wouj, ti koulè nwa. Non. Levanjil lan, li pa fèt konsa. Se yon levanjil sensè li ye. Yon levanjil fidèl li ye. Paske Bondye li fidèl, Bondye li dwat, Bondye li jis, Bondye pa janm fè anyen ki mal. Alelouya. Bondye beni w, wi. Amen. Ebyen, salmis lan, li rive la, nan vèsè 12, 13 lan, pou l ap di, Comment rendrai-je à l'Éternel? La gade, epi li avanse, li avanse, lè l avanse, li di, J'invoquerai le nom de l'Éternel. Oh, oh, mon Dieu. Ok, li avanse nan vèsè 12 lan, li di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Li di, Je lèverai la coupe de délivrance et j'invoquerai le nom de l'Éternel. Bondye beni w. Amen. La, gade, li fè w konprann li satisfè. Bondye beni w, wi. La, salmis lan, l ap eksprime satisfaksyon li. Salmis lan, li di, m gon dèt anvè Letènèl. Bondye beni w, wi. Salmis lan, li di, gade, li di, m dwe Letènèl yon bagay. Salmis lan, li di, m gon bagay pou m bay Bondye. Alelouya. Li di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Alelouya. Ebyen, misye di, ebyen, m ap selebre Letènèl. Misye di, ebyen, m ap bay Letènèl lwanj. Misye di, ebyen, m ap remèsye Letènèl. Misye di, ebyen, m ap konsakre m bay Letènèl. M ap konsakre kay mwen bay Letènèl. M ap konsakre pitit mwen bay Letènèl. E di, ou pa ka dam misyonè, Bondye beni w wi, ou pa ka dyak legliz lan, epi pou pitit ou ap pwonmennen ak grenn zanno nan zòrèy li. Alelouya. Jozye te di, Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Misye di li gen yon dèt anvè Letènèl. Misye di, m gen yon bagay pou m bay Bondye. E se youn nan rezon m ap di w aswè a, menm lè w wè tout moun vin nan legliz la, gade, yo pa vle danse, ou menm se pou w danse. Menm lè w wè tout moun pa vle leve men, ou menm se pou w leve men. Paske nan leve men an, li gen delivrans ladan l. Nan leve men an, li gen viktwa ladan l. Gen de kote yo mare w, ou oblije leve men w pou kòd la kase. E se youn nan bagay m ap di w, pou ta konprann dimansyon danse a, fò ta nan plas David. Lòske David ap danse, madanm David ap di, O, se wont pou yon wa. Quelle humiliation pou yon wa. David di, si m ta jwenn pou pou m bese tèt mwen plis pou Letènèl, m ap bese tèt mwen. Paske gade, se mwen ki konn kisa l fè pou mwen. Amen. Li di gen de kote Bondye foure men l li pran w. Gen de kote Bondye rale w. Menm si w wè tout moun nan lari a, y ap mache pye gaye, men ou menm ou oblije ranje kò w. Amen. Ou oblije kole pye w. Bondye beni w. Amen. E m ap di nou, gade, pa kite klima a fè w chanje a Bondye. Amen. Amen. Pa kite klima a fè w chanje a Bondye. Gen moun ki pwofite mache toutouni nan lari a, se chalè. Se chalè. Men byeneme, pa bliye. Alelouya. Nou chak ki la. Gloire à Dieu. Ke w vle, ke w pa vle, w gen randevou ak Bondye. Amen. Si w pa pase devan le tribunal de Christ, w ap pase devan le tribunal du grand trône blanc. Amen. Epi vle pa vle, w oblije pa, w oblije pase. E youn nan bagay ki enpòtan, bat pran chak segonn nan lavi w pou eksplwate l. Bondye beni w. Chak segonn nan lavi w pou sèvi avèk li. Fè Bondye plezi. Men salmis lan di, gade, li di, gade, li di, m ap bay Bondye glwa, m ap fè tout vi m, m ap selebre Letènèl. Bondye beni w. Sa fè m ap di w, gade, ou pa, jodi a nou jwenn pwotestan, gade yo gon jan yo priye, moun nan pa ko ouvè bouch li, se mande l ap mande, Bondye beni w, men gade, pran yon tan pou selebre Lesenyè. Gen de lè, gade, ou ka fè priyè a, ou pa janm mande anyen, men pou w ap di, Senyè, mwen beni non w, Senyè, mwen remèsye w, m di w mèsi pou sa w ye, w ap glorifye le nom de Dieu. Gade, gen de lè ou ka ret anndan kay la, pandan w anndan kay la, ou pran kay la pou ou, tèt ou pati, ou pèdi kontwòl ou. Bondye beni w wi, si w gen de chanm, ou danse nan de chanm, ou gen twa chanm, ou danse nan twa chanm, dèfwa menm nan panye lwa, ou antre ou danse. Amen. W ap danse. W ap selebre le nom de Dieu. E youn nan bagay nou fè konprann, mè byeneme, gen de bagay ou bezwen nan men Bondye, ou oblije pa mande Bondye l, men ou oblije danse devan l. Gen de bagay ou bezwen nan men Bondye, ou oblije pa mande Bondye, ou oblije pa plenyen bay Bondye, gade ou oblije lage w nan danse, lage w nan louwe, lage w fè tèt ou pati. Wi. Lèzòm pa t ka konprann dimansyon sa a. Bondye beni w. Menm gade, menm lèzanj, otè a chante, li di, même les anges du ciel ne peuvent comprendre cette grâce. Waw! Men byeneme, ebyen, depi w pran desizyon reyèlman pou sèvi Bondye, gen yon tan pou figi w fennen, Bondye beni w. Gen yon tan pou figi w mare, men ou pa ka fè tout lavi w ap plenyen, ou pa ka fè tout lavi w nan soufrans lan, Bondye beni w. Byenke gade, byenke rekonpans lan se pa la l ye, gade, men reyon rekonpans lan, li dwe frape sou ou, reyon rekonpans lan, li dwe reflete sou ou, paske w ap sèvi yon Bondye, notre Dieu de gloire. Amen, amen. Li di lè lèzòm ap gade fòk yo kapab wè la gloire de Dieu k ap briye nan lavi w. Wi. Men ou pa ka chak jou ap plenyen, chak jou se ou, demen se ou, apre demen se ou, lòt jou se ou, ou toujou nan pwoblèm, ou toujou pa genyen, ou toujou fennen, ou toujou ap kale timoun, ou toujou nan pwo. Non. Fè kè w kontan. Fè kè w kontan. Yon jou gade, bon di Senyè, m santi m bouke mande. M bouke plenyen. Men jodi a m deside danse devan w. Jodi a m oblije woule devan w. Menm jan David te fè l. Lè David wè lach la ap vini, David gon bagay ki pran l, David gon kranp ki pran l, David pa ka ret atè, David pa ka kanpe an plas, David oblije danse. Paske gade David konn sa sa vle di la présence de Dieu. Amen, amen. E se youn nan rezon m ap di w li enpòtan aswè a, mwen menm avèk ou pou n demere dans la présence de Dieu. E san la présence de Dieu n ap fini. N ap fini. Tankou mwen menm m ka pran sou tèt mwen, m ka pran tèt mwen kòm egzanp. Menm jan otè a chante kantik la, li di m pa t la pou m te viv ankò, Bondye beni. M pa t la pou m te viv vre non. Paske gade plan li fè, gade, te gen plan ki pase. Ènmi an fè kont mannigèt li, li fè kont antre sòti l, li fè gade kont vini m pale w, li fè kont ti demagoji. Bondye beni w wi. Men Lesenyè, li kanpe pou mwen. E se youn nan rezon m genyen. Men byeneme, pou m pa janm lage pye Bondye. Paske gen moun, gade, gen moun ki fèt menm lè ansanm avèk mwen. Gen jèn mwen ki konn jwe ansanm avè yo, gade, dyab la gentan manje yo. E gen sa ki pi mal, gen sa k ap moute sou Facebook, k ap tcheke m, k ap mande m. Bondye beni w wi. Nou te lekòl menm kote. Nou t ap grandi ansanm. Alelouya. Paske gen de bagay Bondye ap fè lè ou gade, gen bagay ènmi an ka fè pou ou, Bondye beni w, men Bondye ka fè tout bagay. Advèsè a ka fè yon bagay pou ou, li ka fè kèk bagay pou ou, men Bondye ka fè tout bagay. E lòske dyab la fè yon bagay pou ou, ann pran egzanp. Yon moun ki gen yon dyab a fatra ki danse nan tèt. Yo rele l afadra gran chemen. Ou panse w ap janm anyen? Ou p ap janm kichòy. Se nòmal ou toujou nan pousyè. Yo, gade, yon moun ki gen yon danmbala nan tèt ou. Danmbala se nan labou fatra l ap tranpe. Se atè l woule. Ou panse w ap janm kichòy? Ou p ap janm anyen. Ou p ap janm anyen. Men yon moun k ap sèvi le Dieu de gloire. Yon moun gade, se yon moun santi bon. Se moun pwòp. Bondye beni w, wi. Ebyen, mè byeneme, li di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? M ap di w aswè a, pa neglije egzalte le nom de Dieu, pa ezite beni le Seigneur. Sa k fè David li di, gade li di, je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Gade, gen de bagay, lè Bondye fè l pou ou, mè byeneme, gade, Bondye gon bagay l ap tann nan men w, Bondye gon pawòl l ap tann. Paske gen de bagay, mè byeneme, gen de se temwanyaj ou a menm, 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 ki pral pèmèt sèvitè w lan, byeneme a, nan sa l ye a, li pran kouraj. Alelouya. On senp temwanyaj, on senp pawòl ou di, li kapab sove dè zam. Amen. Dèfwa gen moun li tèlman gen pwoblèm, moun nan di l pral bwè pwazon, li pral bwè klowòks, men pandansetan li pral bwè klowòks la, ou menm ki kretyen an, lè l rankontre ansanm avèk ou, Bondye beni w. Ann serye, si w ap sèvi yon Dye de glwa, menm nan bonjou a, salitasyon an, fò w kapab beni l. Amen. Ou pa ka kretyen pou wè m w ap di m patnè kouman w ye. W ap di m bòs mwen kòman w ye. Sa k ap fèt bòs? Sa k ap fèt bòs? E jodi a nou tèlman eklere. Nou tèlman fò, nou tèlman gen konpreyansyon, menm anndan legliz n ap rele moun patnè. Nan lekòl dominikal, m ap gade yon pastè ki di yon patnè di sa, patnè sa a di konsa. Sa k patnè a? Blòdè sa. Wi, patnè sa a di konsa. Sa montre ke reyèlman, mesye, nèg yo gon pwoblèm Bondye, yo gon pwoblèm lanmou. M sonje dènyèman, m kanpe. E pandan m kanpe, epi m wè de sèvitè k ap vini, e gade m konn al preche nan legliz nèg yo, bon nèg yo te menm nan gwoup mwen. Epi m kanpe paske m ta pral deplase wi, m kanpe pou nèg yo pa di m wè yo m deplase, epi jis pou m kapab tann salitasyon an. Epi mesye nèg pase, yo voye m fè kòmsi yo pa wè m. Lè m ap di madanm mwen, m di mesye, men m wè evanjelis entèl avèk entèl, m ap tann nèg yo pou m salye yo, epi nèg yo nèg pase yo fè kòmsi. Madanm mwen di pa okenn lòt pwoblèm yo genyen non, pwoblèm lanmou yo genyen. Pwoblèm lanmou. Lè wè moun nan li pa gen anyen ansanm avèk ou men li gen pwoblèm lanmou. Se sa k fè Labib di legliz primitiv pa t gen pwoblèm. Paske yo te, gade, yo t ap viv nan yon pafèt kominyon. E m ap di w yon bagay aswè an, gade pwisans ke w ap chèche a, ou p ap kapab jwenn li toutotan ke ou dan la divizyon. Paske pandan nèg yo dan la chanmwòt, nèg yo ap priye, nèg yo an kominyon fratènèl, nèg yo ap viv an frè. Epi Lesentespri. Oh! Gen de bagay, toutotan ke ou wè, w ap plenyen, ou nan ipokrizi, ou nan divizyon. Gen moun nan, menm si w al legliz lan, okenn moun pa janm konn fè pou li. Okenn moun pa janm konn li pou li. Okenn moun pa janm konn pale pou li. Tout sa moun fè pa bon pou li. Men ou menm si w konprann ke ou pafè, si w konprann ke ou bon, sa w ka fè tout moun sa yo ale epi pran plas la. Paske e sa k fè, se youn nan bagay, se youn nan bagay ki fè gade Jezi, li wè sa, Jezi antre nan tanp lan, li mete ni vòlè deyò, li mete ni machann pwason deyò, li mete gade ni moun ki vin achte deyò. Wi, paske gen moun ki vin nan tanp lan, se mache a ki enterese l, men Jezi gade li kite avèk yo. Li kite timoun yo. Li di, laissez venir à moi les petits enfants, Car le royaume des cieux est à eux. Li di, Bondye pa bezwen moun ki eklere. Bondye pa bezwen moun ki gen twòp je. E depi je w twò laj, peyi ap tonbe la, ap tonbe ladan. E youn nan bagay m ap tou gade, Bondye li gen de rezèv, li gen de rechanj. Lè w wè yo ba w dirije sèvis la, w fè sipè sta, w ap pwopoze enpòtan. Bondye beni w. Lè w gade, yo ba w fè priyè a, gade, ou di, bon, m okipe, m p ap kapab. Bondye beni w, wi. Lè w wè yo envite w vin preche, ou di, pastè, m p ap kapab, ou ret lakay ou, ap pwopoze sipè sta. M ap di w, Bondye gen de rechanj. Amen. E youn nan bagay m vle fè w konprann, sa se yon revelasyon li ye. Si w wè Bondye ka gen de rechanj wa, pa gen de rechanj li pa gen, li pa gen. Pandan Sayil ap fè enteresan, pandan Bondye pale ak Sayil, Sayil pa tande, Sayil pa konprann, gade, epi Sayil gade, Letènèl li pral pale avèk li, Samyèl, li di, Samyèl, mwen jwenn yon nonm selon kè m. Amen. Li di Letènèl li gen de rechanj. Li di lè yo ba w fè yon bagay kay Bondye, wi. Bon, pastè a di yon bagay ki vrèman enpòtan. Li pa sèlman gen de rechanj, li gen 10 rechanj. Bondye beni w, wi. Ebyen, sèvitè an salmis lan, misye pran yon desizyon. Misye di, je marcherai devant l'Éternel sur la terre des vivants. Misye li pran desten l an men. Bondye beni w. E lè l rive nan vèsè 12 lan, li di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Gade, la fò ta konprann, fò ta konprann. Gon bagay, misye, gon bagay, gon bagay, gon bagay, gon bagay la. Fò ta mete w nan yon sitiyasyon pou konprann. Gen, gade, gade, lè misye ap kòmanse sòm nan, li di, Les liens de la mort m'avaient environné. Literalman palan, misye se yon nèg ki pa t wè lavi devan l. Literalman palan, misye se yon nèg ki pa t gen ni manman ni papa. Literalman palan, misye se yon nèg gade kouto a te anba gòj li. E espirityèlman palan, misye se yon nèg dyab te manje. Spirityèlman palan, misye se yon nèg peche te antere l. Spirityèlman palan, gade, misye se yon nèg ki te dwe yon zenglendo. Spirityèlman palan, misye te dwe yon kriminèl. Spirityèlman palan. W ap wè gen de nivo ou rive nan peche a. Gen de nivo peche a kouvri w, men byeneme. W ap fè mal la, ou pa si se mal li ye. Ou vin pi mechan. Men li di, Comment rendrai-je à l'Éternel? Li sonje kote l te ye. Bondye beni w. E sa fè m ap di, gade, depi memwa w kout, ou pa ka sèvi Bondye. Moun ki gen memwa kout pa ka sèvi Bondye. Depi w memwa w kout, depi w visye. Oh, se pa manti non. Gen moun menm si w al legliz, li visye wi. Li visye wi. Gade, pandan li wè, pandan l wè pastè gen chanm kay sa, epi li menm li gen de chanm wi, epi l wè pastè fè yon chanm, li gentan santi li menm li te bezwen twa. Je l soti. Je l soti. E gen, gade, gen moun nan tèlman visye, li gen madanm li, li p ap pran swen madanm li, epi lòt vwazen ap pran swen madanm li, epi lè l wè madanm vwazen an, epi l ap kache, l ap gade l. Fè pa w la ka bèl. Fè pa w la bèl, Bondye beni w. Fè pa w la bèl. Alelouya. Epi, mè byeneme, se sa levanjil la ye. Lè w anndan levanjil la, gade, ou dwe lage tout kò w. Paske gade, pawòl lan di li pran m an mòso. Men li fè m tout antye, Bondye beni w. Paske Bondye pa bezwen moun ki tou fèt. Bondye, gade, li pa bezwen moun ki tou pare. Tande, men Bondye bezwen moun. Li bezwen moun pou l pase nan moul lan. Tande, li bezwen tè a. E tè a pou l fè l tounen krich.